Not only collectively, but in a personal level, when prayer is absent in the life of a Christian, that life, the Christian life, is dying quickly. And that Christian life lacks essence, substance. Lè pa gen priyè nan legliz, pa sèlman legliz la ap vin mouri, tankou yon legliz mòt, tankou yon legliz ki nan koma, men se konsa tou lè yon kretyen pèsonèlman pa kiltive yon vi de priyè, lavi kretyen sa a, li vin san sans, san esans. Look at the text with me. Mark chapter 1, beginning with verse 35. Look at the text once more. Very early in the morning, gade avèk mwen Mark, chapitre premye, kòmanse nan vèsè 35. Very early in the morning, while it was still dark, Jesus got up, left the house, and went off to a solitary place where he prayed. Where he prayed. Granmaten, byen bonè, Jezi, li twouve li sou jenou l ap priye. After a long day of ministry. Byen bonè, li leve. Li oblije leve. Paske l te bezwen priye. The necessity of prayer in ministry, especially in the leader's life, in the Christian life. And as we read even further, lè nou kontinye ap li tout gwo efò, tout gwo sakrifis sa Jezi fè aprè yon long jounen de ministè pou l leve nan granm maten byen bonè epi pou l chèche yon ti kote ki izole pandan l pa t menm ankò fè klè, pou li sòti, l kite lavil lan. Sa vle di li te oblije mache yon ti distans kote k pa gen moun pou l al priye. In verse 36, we find people were looking for him after they slept and slept and slept the way through the night. Think about it. In verse, nan vèsè 36, nou jwenn Simon avèk konpayon li yo, ak lòt zanmi li yo. Kisa yo t ap fè? Yo t ap chèche Jezi. They were looking, Simon and his companions, they went to look for him. And it's interesting, they searched, they looked for him intensely. In other words, they looked, couldn't find him. They looked, they kept on looking, couldn't find Jesus. Think about that. Why were they looking for him? And it's interesting, the verb to look is in its intensive form. It shows the intensity of the search, of the pursuit. In other words, they pursued him. Vèb lan li non, li entansifye, nan fòm ki entansifye pou montre nèg yo chèche, yo chèche, y ap chèche, yo pa ka jwenn Jezi, yo kontinye ap chèche. Tankou yon bagay ou genyen, yon moun ki enpòtan ki pèdi, yo mete tout moun dèyè l pou ap chèche l. Oubyen tankou ou konn wè gen moun k ap al lachas pou ap chèche bèt, epi yo pa ka jwenn. E that verb occurs only there in Mark chapter 1 verse 36. The way that they were searching for Jesus. And why it occurs there, and why do I even take time to emphasize that? Because other places, when they search Jesus, they search him to kill him. But here they search him in a positive way because they care for him. Nou konprann sa m ap di nou la? E poukisa mwen pran ti tan mwen met anfaz sou sa? Paske nan lòt plas nan liv Mak, lè y ap chèche Jezi, lè moun ap chèche Jezi, y ap chèche l poukisa? Pou yo touye l. Men disip yo la, y ap chèche Jezi paske yo konsène pou lavi l. Paske yo enkyete yo. Gon konsèn ki pozitif. Se pa pou yo touye l, se pa pou yo fè l mal, se pa pou yo fè l tò, men se paske yo wè byennèt, yo gen byennèt Jezi an pèspektiv. E yo ap chèche l paske ou k ap imajine ou, yon nèg ki fenk kòmanse ap fè mirak. Imagine with me, Jesus just begun his healing ministry. To lose such a man at that juncture, can you imagine? So they had reason, good reasons to search, to pursue him, to look for him. And it's also interesting. Simon is the first one cited. In other words, Simon begins to develop some kind of intimacy in his relationship with his Lord. And he's presiding over the group. This is very important. And nou wè kote ke Simon ki an premye nan gwoup zanmi l yo k ap chèche l lan, montre ke Simon kòmanse ap devlope yon sòt d'intimite avèk Jezi. They search for him as if they cannot live without him for now. And as we continue to read, lè nou kontinye ap li nan vèsè 37, look at verse 37 with me in Mark chapter 1. And when they found him, they exclaimed, "Everyone is looking for you." Whoa. This is another example. Verse 37 is another example of an exaggeration. Everyone? Yes, everyone. Why is Mark saying that? Mark is again emphasizing how popular Jesus becomes. His popularity, his fame is everywhere. Where Mark is telling us, everyone, everyone, yes, everyone. Note byen sa Mak di lè yo jwenn li nan vèsè 37. Lè Simon avèk zanmi l yo jwenn Jezi, li di, tout moun ap chèche w, wi. Tout moun? Yes, tout moun. Sa se yon lòt egzanp de yon sòt d'egzajerasyon ke Mak ap itilize nan levanjil li an pou eksplike nou Jezi gon repitasyon ki ale pi lwen ke nou kab imajine. Jezi fameux. Jezi se li menm ki popilè. Se Jezi ki an kesyon. Pa Pyè, pa disip yo. Fokis lan, Mak vle brake kamera sou Jezi. Mark wants to focus on Jesus. He's the big deal. Everyone in town is looking for not John the Baptist, not Simon Peter, not the Pharisees, not the Sadducees, not the religious leaders, not the religious elite, but they are looking for Jesus. But you know what's even more interesting? They are looking for him and he's hiding. Wè, tout moun ap chèche Jezi. Tout moun, yes, sa se yon egzajerasyon ke Mak kontinye ap itilize. E note byen, y ap chèche kilès? Jezi. Paske Jezi, Mak vle fokis kamera sou kilès? Sou Jezi. E se egzakteman sa mwen menm avè w dwe ap fè jounen jodi an. Tout fokis lan, tout atansyon lan dwe kilès? Jezi. Tout konsantrasyon, tout enèji, tout dwe envesti nan Jezi e sou Jezi. Pa sou mwen, pa sou pastè lan, pa sou manm komite, pa sou manm konsil, pa sou dyak, pa sou ansyen. All the focus must be on Christ. He is the big deal. Yo p ap chèche Farizyen, yo p ap chèche Sadiseyen, yo p ap chèche lidè relijye yo, gwo doktè lalwa yo, nèg avèk gwo wòb yo, gwo epolèt yo, avèk kòdon nan. Non, se pa moun sa yo. Menm Jean Baptiste, le grand homme ke nou te li, se pa Jean Baptiste ki ap chèche. John the Baptist is long gone after Jesus started his ministry. But interestingly, they are looking for Jesus so intensely. They couldn't find him. They took time to search for him. You see the parallel? Jesus is taking time in prayer, and his disciples are taking time to search for him intensively. All the people are looking for him. The whole town is out searching for him. Wow. The exclamation, everyone is looking for you. Can you imagine when that landed in Jesus' ears? Huh, really? Wow. Why were they looking for him? Is the question. They looked for him because they thought that Jesus was failing to take advantage of their opportunity to be famous. So they themselves could be what? Famous. Hey, here's the opportunity. People are looking, man, you the man of the hour. Man, and we're with you. We are your disciples. They thought that Jesus was somewhat failing to capitalize on some of the huge opportunities in Capernaum. Y ap chèche Jezi paske pou yo menm yo panse, gade yon opòtinite, gade yon chans, gade opòtinite Jezi genyen pou l ka vin pi fame, pou yo ka vin konnen l, epi yo menm ki nan sèk lan tou, yo tou la. Paske y ap chèche opòtinite. Se lòm nou ye, nou gen tandans pou n ap chèche kredi, pou n ap chèche opòtinite, pou moun wè nou. Because if Jesus is famous, we are famous too. If Jesus is famous, of course, that was the thinking. Yes, they do care for him because a famous man like that means that we are famous too. Because we are part of the inner circle. You know, a guy who can heal the sick of all diseases, a guy who can cast out demons, a guy who is teaching with authority. No Pharisee, no Sadducee, no one high priest, no one had ever done anything like that. I want to be around such a man. If he's out of sight for a moment, we got to find him. And we will. Se pa konsa w wè bagay lan ye jounen jodi a. Moun ki parèt fame yo, moun ki parèt gen moun dèyè yo, tout moun se pff. Se yo yo vle anvayi. Se la yo vle ale. Se la yo vle rete. Se moun konsa y ap chèche. Se pa konsa li ye? Paske nan sèk moun ki fame yo, ou pa wè anpil, adye. Waw. Omwen, disip yo avèk tout lòt moun yo t ap chèche Jezi. Men nou menm jounen jodi a, se pa menm Jezi n ap chèche non. N ap chèche moun nan k fame an. At least the disciples, they were looking for Jesus because he was famous. He got it going on. But today, we after famous people who are not Christ, but we trying to make Christ, make them to be Christ, make them look like Christ, like they can do whatever, whenever. Whereas we do not recognize every energy should be invested on making Jesus known. Every energy. If we seek, if we search, if we look for one person, it must be Jesus. In fact, the reason for the disciples seeking Jesus is clear in verse 34. He's healing the sick. He's casting out evil spirit, demons, unclean spirits. That's why they're looking for him. In other words, it is as if they're saying, "Hey, where you think you're going? Come and do it again. People are waiting for you to do it again." They are so far-fetched. At this stage, they do not yet understand who Jesus is. Paske y ap chèche l, paske yo bezwen l fè lòt mirak. Gen moun ki malad, jounen an fèk kòmanse. Gen moun pou geri, jounen an fèk kòmanse. Gen moun ki posede avèk movèzespri pou delivre. Y ap chèche Jezi pou al fè menm sa ke l te fè jou avan. E yo menm menm ki nan sèk ki pi pwòch Jezi lan, ou k ap imajine w, se sa k fè pita yo pral mande plas, yo pral mande pozisyon donè. They are looking for him because of his fame. And they want some of it too. They want some of the credit. That's the reason why later on they would even dare to ask for position of honor that only God the Father can give. Now we already seeing a slide of it. Stay with me. Remember, we study in the book of Mark. Stay with me. And even today, that's the disease, that's the plague that's plaguing the church. Jounen jodi a, ou konn kisa k fè legliz jounen jodi a, li pa ka mache, legliz paralize, se moun k ap chèche kredi k pa kredi yo. Olye n ap chèche bay Kris tout kredi lan, sa n ap fè lan, lè nou konnen se pou Kris ke n ap fè l, nou fè l san mimire, san plenyen. Nou fè l pou nou menm, nou pa jwenn okenn kredi pou tout kredi la al pou Kris. Ou wè, tout moun ap sèvi. Tout moun ap sèvi, n ap sèvi byen. Malgre moun joure nou, malgre moun gen dwa gade nou mal oubyen fè move jan avèk nou, paske nou konnen nou p ap fè l pou nou. Nou p ap menm fè l pou moun. N ap fè l pou kilès? N ap fè l pou Kris. Men tout tan w wè n ap sèvi pou nou jwenn menm yon ti kal, yon ti tchik nan kredi lan. Ah, se tankou se yon viris ki rantre nan sistèm nou, k ap fè gon kote n ap rive, n ap reflechi epi n ap vire do nou, n kite sa. As long as we serve with the right intention to give Jesus Christ all the credit, we will serve well. And what's plaguing the church today is the fact that we have people serving, they are serving to get all the credits, or some of the credits, or just a little bit of it. And that little bit becomes the germs that will attack the spiritual system. And before you know it, it will cause it, it will weaken, it will cause me and you to be weakened and weakened. We becoming weak and weak and weak because we will get to a point where we say, you know, what's in it for me? That's exactly what they would ask Jesus. You know, I'm busting myself here and there. Wherever you go, I go. What's in it for me? And later on, they would say, you know, hey, I want honor. Wow. They're looking, searching for him because of his popularity. Look at the exclamation again. It's like they're so shocked. Come on, Jesus. Verse 37. Come on, come on. Everyone is looking for you. It's not the time to be praying. Really? It's not the time to be in hiding. It's the time to be in front of the camera. It's the time to be on Facebook, YouTube. It's the time to be on Twitter. It's the time to be famous. Not prayer time. Look at the answer, and we'll finish with that. Jesus replied, let's go somewhere else. In other words, where they were looking for him to go, Jesus said, no, I'm going somewhere else. Whoa. Think about it. They were looking for him. Remember, I told you to do exactly what he did yesterday. The same routine again. Jesus said, no, let's go somewhere else. Wè, yo t ap chèche Jezi pou Jezi t al fè menm sa l t ap fè jou avan. Geri moun, chase demon nan tèt moun. Tande byen, yo di, tout moun ap chèche w, tout moun nan zòn nan, tout moun nan vwazinay lan, tout moun nan vil lan, tout moun ap chèche w. Poukisa y ap chèche w? Paske w konn geri. Poukisa y ap chèche w? Paske w konn chase demon. Y ap chèche w. Gen moun k ap tann ou pou fè sa ankò. Jezi di, really? Ann al yon lòt kote. Ouch! It is as if Jesus ignored their malicious agenda to go somewhere else. Se tankou Jezi Jezi te wè yo, yo malisye. Oh, ki yon lòt mo m ka itilize ankò? Jezi wè ajanda yo. Jezi wè plan yo. Jezi wè entansyon yo. E gerizon y ap chèche. E demon ki posede, kot yo jwenn demon yo? Paske, tande byen wi, paske y ap hang avèk demon, paske yo nan mitan moun, ou wè sa m ap di w lan? Jezi di, really? Jezi pa menm gade yo menm. He did not even mind what they said or what they thought. He knew the thought. He said, let's go somewhere else. What a turn off. An nou vle w la, w ap di nou al yon lòt kote. Ou pa panse sa se yon wont ke l ye? Oh, no, no, no. Why we want you here? Jesus said, let's go somewhere. Why? To preach there also. Because I came not to heal, not to cast out demon, but to preach the good news so that souls can be saved. To preach the good news so that when people hear the good news, they can repent from the sins and they can find God. They can be snatched out of darkness to the marvelous light. They can be snatched out of hell to heaven. They can be moved from eternal damnation to eternal salvation. Paske anpil nan nou, nou pran nou pongongon doktrin legliz jounen jodi a. Se tankou m te ka di w, n ap chèche gerizon, n ap chèche pou, kòmsi kote tanbou ap bat lan, se la nou vle ale. On teyoloji kote n ap chèche, n ap chèche, n ap chèche, n ap chèche gerizon, n ap chèche, n ap chèche moun chase movèzespri nou. Olye pou nou kite vye espri, kote n al charye move espri yo dèyè nou an, olye nou pa ale la ankò, olye nou kite yo an repo, tout jounen nan mache kay moun, moun ap pase lwil sou nou. Ou konn ki lwil y ap pase sou ou? E moun ap mete men nan fontèn tèt nou pou priye pou nou. Ou konn kisa l mete sou ou? N ap achte vye mouchwa sen, vye lwil sen, yo fè nou peye chè pou yo. Ou konn ak kisa n ap abiye nou? Okontrè, gen kote ou rantre, si se demon k posede plas sa a, si l jwenn ou, ou panse w ap sòti vid, ou sòti tou posede. Kounye a la, lè w vini avèk vye espri yo, kounye a ou bezwen moun pou chase espri, kounye a ou nan tout jèn, ou nan tout legliz, tout kote k gen gerizon, ou se la w ye. Pase yon ti dlo nan je w non, w ap dòmi, w nan koma espirityèl, reveye w non. Because most of us thought Jesus came to heal, heal, heal. How about if he doesn't want to heal you? Paske nou panse Jezi fò l, se geri l te vin geri. Jouk jounen jodi a se geri. E si l di w non? Ou wè maladi sa a? Gras mwen va sifi pou ou. Kote m kwense w, m ap kwense w la. M ap ba w kle kou an la. Tout tan ou pa, tande byen wi, tout tan ou pa pase klas lan. E m p ap pase w klas lan pa palmarès. Tout tan ou pa pase klas lan avèk bèl mwayèn, epi pou w vin mati, pou w vin kòmanse aji kòm kretyen ki mati, w ap rete la paske m renmen w. Because most of us, we think that all Jesus came to do is just heal, cast out demons. And Jesus, I didn't come for that. Se sa k fè gon pwoblèm ou twouve w ladan l, e Bondye k foure w la menm wi. Se l, e l fè l paske l renmen w wi, paske si l te livre w, ooh, lavi w t ap fini. Gon sitiyasyon, paske l an kontwòl, fò n sonje byen, God is in control and he has his plan, he has his agenda. Because he came to preach. In the preaching, we find the cross. Because there's no gospel without the cross. In other words, he came to go straight to the cross. Not to heal. On his way to the cross, he'll heal. He'll cast out some demons. But he didn't come to heal only or cast out demons only. These are surpluses, extras. While he's making his way to his destiny, which is what? The cross. Healing will take place. He'll feed you. But he didn't come to give you bread. Paske anpil nan nou panse Jezi te vini pou fè kisa? Pou ban nou manje, pou geri nou, pou chase demon ke n al chèche charye soti nenpòt kote nou soti avèk yo lan. No! Jezi gen yon ajanda. Li te vini, ajanda l se pou l te moute kwa, pou l kapab padone peche mwen menm avèk ou. Objektif li se kwa a. An wout, an wout, pandan l pwal sou kwa a, sou mòn zo bwa tèt lan, li rankontre avèk yon malad, l ap geri l. Li rankontre avèk yon moun ki posede, l ap chase demon lan. Men, objektif Jezi, se pa geri l te vin geri. Can you imagine God was on earth and there were all these sick people on earth? Because sickness, physical sickness was not his agenda. Spiritual sickness was. Sin, sin. That's what he wanted to take care of. That's the reason why it is as if Jesus looked at Simon and all these people with pity and said, "What? You're looking for me for what? To repeat what I did yesterday? You have no idea. I came to preach, not to heal." Se tankou Jezi gade Simon ansanm ak tout nèg yo, li gade yo avèk yon tristès. Gen yon sèvant isit lan sèkèy li, li t ap di avèk yon triste tristès. Paske yo panse Jezi te vin kisa? Vin bay manje, vin bay moun djòb, vin bay moun lajan, vin geri, vin fè w bèl nègès, gwo nègès, vin fè w mete gwo kravat, gwo chapat, gwo, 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 gwo chapo, gwo kikit. Ou konprann sa m ap di w lan? Jezi sove n pou n gen kòb. Non, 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 tande byen. Jezi te gen yon objektif ki byen detèmine. He had a very well objective. The cross. To preach salvation. Can you imagine? These people could, they tried, but Jesus was smarter because they could have gotten him into a rabbit trail of a healing ministry. And all the ministry does is heal. Casting out demons. And all they do is just casting out demons. But never got to the cross. Can you imagine how my life, your life would have been? E sa k fè anpil ministè yo pran nou nan pongongon jounen jodi a, wi. Yo vini avèk yon ministè de gerizon. Tout sa yo fè isit lan, gerizon. Epi lajan ap tonbe. Tout sa, gerizon, gerizon, gerizon. Epi, yon ministè delivrans. Ou konprann sa m ap di w la? Yon ministè delivrans. Gen nan yo menm ki menm rele ministè yo Jesus Miracle. They even call the ministry Jesus Miracle. Really? Se sèlman mirak Jezi te vin fè? Yo pran nou nan pongongon, paske pou nou menm, se tankou legliz pa gen pwisans. Poukisa w panse yo di legliz pa gen pwisans? Paske pa gen gerizon. Poukisa yo di legliz pa gen pwisans? Pa gen chase demon. Epi moun menm ap peri, moun pral nan lanfè tou dwat. Paske yo pa janm aksantye fokis sou bòn nouvèl lan. Ki se egzakteman sa Jezi te vin fè, ki vin fè timoun nou yo. Ou wè, y ap grandi tou ate. Yo pa konn Bondye. Yo pa janm tande kote yo menm anonse oubyen pataje bòn nouvèl la avèk yo. E si, tande byen wi, si yo pa tande bòn nouvèl lan, kòman y ap fè kisa? Kòman yo ap fè repanti? Ke Bondye ede mwen menm avèk ou. May the Lord help us to give priority to what is priority. And what is priority for Jesus should be priority for you and for me. What was priority for Jesus? Preach, preach what? The gospel, so that souls can be saved. What was priority? Get on the cross, die for the sins of men. That should be my priority. That should be your priority. The gospel must be our priority. That's the reason why in Bethel and out of Bethel, the gospel must be preached. If not, nou mèt fèmen pòt lan. Let us bow together. Mèsi pou gras ou, Senyè. E mèsi pou pawòl ou. Ede nou k ap rantre nan konsyans nou. Konsa nou va bay priyorite a sa k dwe gen priyorite. Bay priyorite a bòn nouvèl lan ki dwe preche. Se priyè nou nan moman sa. O non de Jezi. E pèp Bondye an di, Amen. Blessings to you.